Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Mwen ede imigran nan tout lemonn jwenn kat rezidans, azil, men reprezante yo nan depòtasyon avèk yon bann lòt kalite dosye imigrasyon. Si nou ta gen kesyon pou mwen sou dosye nou, nou mèt rele m nan 508 942 74 97, oubyen si nou pa Etazini, nou mèt voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp. Videyo sa m fè pou nou jodi a, se de yon bagay ki ka pase pou anpil dosye imigrasyon, sitou lè w ap aplike pou yon kat rezidans epi w pa Etazini. Gen de fwa, imigrasyon ka mete dosye w lan nan yon status ki rele administrative processing, epi pa gen okenn moun ki vrèman konnen poukisa dosye sa yo rive nan eta sa avèk imigrasyon. Gen de fwa, e paske, sitou si w ap fè l pou kont ou san yon avoka, gen de fwa ou fè yon fot nan aplikasyon an, epi imigrasyon bezwen plis enfòmasyon. So, imigrasyon mete dosye w lan nan status sa. Imigrasyon di ke li ka pran 90 jou avan yo retire l nan status lan pou yo mete yon entèvyou pou ale nan anbasad pou jwenn kat rezidans lan. Men gen de fwa, dosye w lan ka ret kole pou enpe ane. Epi enpe ane pase, pa gen okenn bagay ki pase sou dosye imigrasyon an. So, lè sa pase, ou bezwen yon avoka ki ka ede w retire sa nan pwosès lan. Epi gen de fwa, aplikasyon sa yo pa vrèman gen anyen, pa gen okenn pwoblèm vrèman avèk aplikasyon an, paske si aplikasyon, si imigrasyon pa t panse ke moun nan vrèman kalifye pou benefis ke l ap aplike an, tankou pa egzanp, yon kat rezidans, imigrasyon pa t ap janm mete dosye an nan administrative processing, li t ap just bay, li t ap just deny dosye an, epi sa fini. So, prèske tout aplikasyon ke imigrasyon mete nan administrative processing, yo vin apwouve yo, e jis ke li pran anpil tan pou ka retire dosye an nan status sa. Nan lòt videyo m ap fè pou nou apre sa, m ap eksplike nou kijan ou ka travay avèk yon avoka pou retire dosye w lan nan administrative processing. Mwen swete ke videyo sa te ede nou. Si nou gen okenn kesyon sou dosye imigrasyon nou an, epi nou ta vle fè yon konsiltasyon avèk mwen, nou mèt rele mwen nan 508 942 74 97. Mèsi.